Une réalité pour mieux connaître notre culture. Tout à fait. Une bonne réalité pour que notre société soit réelle. Et oui, la santé est une réalité dans le show Réalité. L'émission Réalité, c'est une liaison entre vous et nous. Suivez tous les samedis sur Radio Télé Éclair. Formidable. Tu étais formidable, j'étais formidable. Salutations à tout super branché Radio Télé Éclair. Émission Réalité. Réalité pa w, se pa m, réalité pa ou menm, se pa nou, e réalité tout pèp ayisyen, se réalité pa nou. Emisyon sa, se twa moun ki prezante l, men nou konnen jodi a nou gen Sophonie ki pa la pou yon rezon ki pa depann de li. Nital, kòman nou ye? Petit, nou anfòm. Nou salye tout zanmi telespektatè Télé Éclair chaîne 4, zanmi emisyon Réalité yo. N ap di yo byenvini nan emisyon Réalité. Nou salye Sophonie kote li ye an. Bon bagay, emisyon Réalité jodi a nou gon ekip bagay nou pral pale. Nou konnen nou pa pran tan paske reyalite se sa k reyèl la n ap bay moun yo. Donk nou gen doktè Odile Lesperance ki pral pale nou de pap tès nan emisyon Reyalite jodi a. Epi nou gen gwo inondasyon ki pase nan depatman Nò a, pli presizeman nan vil Lenbe. Nou pral pale de sa. Epi genyen fenomèn ensekirite a ki ba, ki ogmante. M ta pral di bani, men mezanmi, bani vle di fini. Nou gen fenomèn ensekirite a k ap fè, k ap vale teren, k ap vale teren, k ap fè anpil pale de li nan vil Dondon, nan komin Dondon. Epi se te epòk fèt patwonal Dondon tou, 11 novanm ki sot pase la. Donk nou pral fè yon ekip pale sou sa. Donk zanmi telespektatè, pa ale sou ankenn lòt chèn, rete la sur la 4 référence. De rechèf, rebonjour, bonsoir a tout zanmi telespektatè, a tout entènot nou, paske nou konnen nou jwenn anpil like nan tout emisyon yo Nital. Donk, jodi a kisa l ye menm, hein? Pale avè m, di m sa l ye jodi a, hein? E kòm ou te anonse l nan intro lè nou rantre nan emisyon an, nou pral pale de pap tès. Pap tès, kisa k pap tès la? Oh, e medsen m ye? Ah non, m konnen, m konnen w pa medsen. Pap tès la se yon tès ke yon mesye rele Giorgio Papanicolaou te dekouvri an 1883. Se yon tès ki detekte lè medam yo fè kansè nan kòl literis yo. Ok. Ou konn sa ke sa rele kòl matris, se sa? Egzakteman. Se sa an kreyòl. Egzakteman. Ok, ok. Ou pral, e, nou pral, nou, kòm ou te di, nou pral jwenn avèk doktè Odile ki pral pale nou plis paske se, e kansè sa. Doktè Odile, li se yon jinekològ epi obstetrisyen, se sa? Egzakteman. Ok. Yo di kansè sa, li trè danjere dan le mond. Li se dezyèm kansè ki tiye plis fanm. Ok. Men m pa t konn sa, bon enfòmasyon. Men a ki laj tou yon fi ka kòmanse fè tès sa? Bon. Daprè lasyans, yo te di ke a 25 an. Men, fòk ou aktif seksyèlman. Yon jèn fi, bon, èske de nos jours nou ka di a 25 an, paske gen timoun ki kòmanse fè sèks 12, 13 an. Gen timoun mwen konnen ki fè timoun a 17 an, 16 an. Tès sa a, depi ou nan rapò seksyèl, ou te mèt fè rapò seksyèl yon fwa nan vi w, ou dwe fè l. Se trè enpòtan. Ebyen Nital, nou pa ka prete ap pale konsa. E m konnen ou renmen, ou renmen, ou renmen poze premyè kesyon. Ebyen, poze doktè a premyè kesyon. E Doktè Lesperance, ou nan emisyon Reyalite, nou pral pale moun yo de pap tès. Kisa pap tès la ye? Pap tès, e yo rele l ankò pap smear, yo rele l tès de Papanicolaou. Donk, se yon, kòm nou tout konnen l, se yon tès ke nou fè nan kòl matris fi. E s on tès ki pèmèt ou gade o nivo kòl sa, èske gen pwoblèm ladan l ki, par la suite, nan dè zane, près de 10 ans à venir, èske moun sa li menm li pral devlope kansè kòl matris? Lè n ap pale de kòl matris, fòk nou kapab eksplike moun yo kisa kòl la, paske nou di kòl, gen moun ki pa fin repere yo. Ou konnen, nòmalman, nan pati jenital fi a, li genyen ki deyò, li genyen ki anndan. Sa k deyò a se vulve kote nou tout ka wè ki gen pwal yo, ki gen grand lèv, petit lèv, klitoris, etc. Mentnan, lè w antre kote moun nan fè bagay la, avèk kote pitit la pase pou l soti a, kote san an koule lè w gen règ la, se vajen li ye. Donk se le conduit. Lè w antre atravè vajen, ou pral tonbe dirèkteman sou kòl matris la. Sa vle di o fon de vajen an se la kòl matris la ye. Kòl matris la se pati nan matris fi a ki an kontak avèk vajen l. Matris la, se li menm ki anba vant lan, se la lè w ansent timoun nan pral devlope, se anndan matris sa ke lè w gen règ san an soti li koule deyò, enben se matris sa, pati ki an kontak avèk vajen fi a, se li ki rele kòl matris la. Enben se o nivo de kòl matris sa, se la nou fè prelèvman an, se la n ale fè pap tès la. E doktè, nan ki tranch daj, nan ki tranch laj yon fi ka fè depistaj sa a? Trè bèl kesyon. Anfèt, se pa tout moun ki kapab fè pap tès. Pou fè pap tès, fòk ou nan fè bagay deja. Sa vle di se yon moun ki seksyèlman aktif. Lè w di seksyèlman aktif, se pa moun k ap kòmsi depi w te fè bagay yon fwa deja, gen posiblite pou atrape mikwòb, viris ki bay kansè kòl matris la. Donk moun sa li dwe fè pap tès li. Men jeneralman yo di ke selon etid yo ou ta dwe kòmanse fè pap tès apati de 25 an. De 25 jiska 65 an se laj pou yon moun fè pap tès li. Lè statistik yo mete 25 a 65 an se paske yo estime ke apwoksimativman tout yon jèn fi kapab nan rapò seksyèl otou de 15 a 17 an. Men petèt nan peyi Dayiti, nan peyi Dayiti, rapò seksyèl yo, selon chif yo, yo moutre ke se sèlman 13 pousan de tifi de mwen de 15 an ki fè bagay apati de laj sa a. Sèlman 13 pousan. Tank w ap monte plis, se tank chif la vin pi elve. Pa egzanp, nou gen 71 pousan de timoun 20 an ki nan fè bagay deja. E apati de 25 an, ou gen prè de 90 pousan, selon EMUS 4, de tifi ki nan fè bagay. Donk, sa vle di, apati de 25 an, efektivman, donk nou di se laj nòmal pou moun ta kòmanse fè pap tès li, si n ap teni kont de laj de premye rapò seksyèl nan peyi Dayiti. Kòm an Ayiti, Doktè Lespérance, gen rimè ki konn ap kouri de tès pap tès lan, se yon mòso yo koupe nan matris fi an. Èske w ka di pou zanmi telespektatè e emisyon Reyalite yo, èske se yon mòso yo koupe nan matris fi an vrèman pou yo fè tès lan? Yo pale de sa anpil nan peyi Dayiti, alò gen moun ki yon ti jan pè fè pap tès la, yo twouve ke pap tès la se yon bagay ki di, se yon bagay ki difisil. Talè m pral moutre nou ak kisa n fè pap tès la pou wè èske sa a kapab koupe, retire yon ti mòso. Paske anfèt, lè w fè pap tès la, se tou senpleman atravè vajen an. M te eksplike nou vajen an nan imaj ou gen dwa mete sou montaj la, w ap wè kòmsi kote vajen an ye kounye a la, spekoulòm nan ou jis mete l o nivo de vajen an pou kapab wè kòl matris la. Yon fwa ke w wè kòl matris la, ou pase spatula, spatula se yon ti bwa ke li ye. Ou pa koupe anyen. Pa gen anyen ou koupe, retire mòso. Se tou senpleman ou pase l sou kòl matris la. Epi, kounye a la, n al etale l sou yon lam, epi n al bay analize l nan laboratwa. Sètadi, pa gen mòso k chire, epi pa bon, chak moun ki fin fè yon pap tès la, yo di, o, doktè, a pase yon bagay byen fasil, byen senp, epi moun yo ap di, m pa menm santi anyen menm non. Anyen, anyen yo pa santi. Ou konprann? Donk lè ou pran san w pou mete spekoulòm, se petèt spekoulòm nan dèfwa ki ta parèt jenan, se ou, se sou yon moun w ap aji. Donk ou pran san w, ou mete, ou enstale spekoulòm nan, epi apre sa, se senp! Ou vwaye? Donk pa gen anyen de konplike, de kòse nan kesyon pap tès, se yon ti tès senp, men ki kapab anpeche ou mouri avan lè. Paske jounen jodi a, kansè kòl matris reprezante yon pwoblèm mondyal. Se premyè koz de desè pa kansè atravè lemond. Nan peyi Dayiti, nou menm, nou genyen, alò, se dezyèm koz de desè pa kansè atravè lemond. Men, dezyèm koz de desè pa kansè atravè lemond, kansè kòl matris. Li se setyèm koz de desè pa kansè chez la femme en France. Men nan peyi Dayiti, selon chif de la Société Haïtienne d'Obstétrique et de Gynécologie ki se SHOC, yo di prè de 33 pousan de kansè ke nou dyagnostike, ke nou jwenn, se kansè kòl matris yo ye. Sa vle di kisa? Sou chak 100 kansè yo jwenn, 33 ladan yo se kansè kòl matris, sa vle di, y a pa sòti de la. Donk, vle fè nou santi ke se trè trè enpòtan pou depi yon fi nan rapò seksyèl, pou te fè l yon fwa, de fwa, fò w fè tès la. Obligatwa! Obligatwa! Paske yon ti tès senp konsa kapab anpeche w mouri de kansè. E sa k dwòl nan kansè kòl matris, se ke dè ke ou konnen ou gen kansè kòl matris, li gentan two ta. Sètadi, dè ke ou kòmanse genyen manifestasyon yo, de pwoblèm, sètadi moun nan genyen san k ap vide sou li, yon pil san k ap vide sou li andeyò, li pa gen, e pa pwoblèm règ, e pa pwoblèm ovè l genyen, san ap vide sou li, se yon moun ki gen yon gwo doulè anba vant li pa kapab sipòte. Dè ke, oubyen gen dè fwa ou konn rive nan yon stad menm kote l gentan kòmsi mas la gwosi, l gentan konprese vesi, ba moun nan pwoblèm pipi, ba l pwoblèm twalèt. Lè ke w rive nan stad ou konnen ou fè kansè kòl matris, li gentan two ta, paske l gentan simaye nan tout kò, li gentan metastaze. E kansè kòl matris, lè w rekonèt li a, jan m di w, lè sa l gentan two ta, ou pa ka fè anyen. Donk, la solution, c'est la prévention. Gen de mwayen pou n rive anpeche kansè kòl matris. Premye a, se la vaccination. Erezman, sèjousi, nou gen yon vaksen ki kapab, e dans la mesure du possible, plus que possible, anpeche ke nou rive nan kansè kòl matris. E vaksen sa a, se pou timoun antre 10 a 14 an ke li ye. Timoun poko nan rapò seksyèl ditou, sa vle di ou poko gen kontak avèk viris la, ou pran vaksen pou kapab rive fè prevansyon. E menm si w pran vaksen an, li enpòtan kanmenm pou w fè pap tès la. Kounye a. Èske tès yo toujou fyab? Bon, de tout fason, nan 90 pousan dè ka, lòske moun nan fè pap tès li regilyèman, li kapab rive dyagnostike kansè kòl matris la oubyen pwoblèm nan kòl matris ki pral transfòme an kansè. Donk, m te di premye liy de prevansyon an se la vaksinasyon. Dezyèm mwayen ou kapab anpeche kansè kòl matris se fè pap tès ou. Kòman w fè l? Yon pap tès chak ane pandan 3 zan de lè ou kòmanse fè l la. Ou fè youn premye ane, youn dezyèm ane, youn twazyèm ane. Apre sa, si tout bagay oke, ou fè youn chak 3 zan. Sa pa yon pakèt bagay. Epi se pa yon tès ki chè pase sa pou nou kapab fè prevansyon a maladi sa ki jounen jodi a pa bay fi yo chans. E gon grenn bagay pou moun konprann. M ap poze m kesyon, gon grenn bagay pou konprann. Se pratikman sèl kansè ke jounen jodi a nou konnen nan 90 pousan dè ka kisa ki bay li. A wi, lòt kansè an nèk rete yo deklare sou ou, ou pa konn kote l soti, sa ou konnen. Doktè Lesperance, si mwen fè tès la, bon se pa mwen menm byen antandi, se si yon fi fè tès la, epi tès la pozitif, e sa vle di li genyen kansè oubyen li genyen yon lòt maladi? Bèl kesyon. Non. Pap tès la, nou di son tès de depistaj. Sa sa vle di depistaj? Sa vle di son tès ki pral pèmèt ou wè si w gen yon pwoblèm nan kòl matris la ki pral transfòme an kansè. Ou poko gen kansè. Lè w gentan gen kansè la, ou pap bezwen nan koze pap tès, de yon fason ou pap ka sipòte kesyon sa a tou. Depi w vin kay doktè, doktè a touche w, oubyen selon sa w di l, li gade w, li gentan wè ou gen kansè. Se pa la objektif pap tès. Pap tès se pou anpeche w rive nan kansè. Paske ou genyen lè w fin ekspoze a viris la. Nan 90 pousan dè ka, kò a, viris la, w atrape l nan fè bagay. Se yon viris ki bay li. Li rele HPV. E an anglè, yo di Human Papilloma Virus. Donk, se yon viris li ye, ou fin atrape l, nan 90 pousan dè ka, kò a rive defann li a viris la, li elimine l. Men, lòt 10 pousan dè ka, viris sa l antre anndan selil kòl matris yo, l al fè de modifikasyon. Modifikasyon sa yo, yo ka pran antre 10 an a 15 an pou yo vin ba w kansè. Ou wè valè tan ou genyen pou w aji? Modifikasyon ap fèt pwogresivman. Ou pase nan yon stad kòmsi de tanzantan ou genyen de modifikasyon, de modifikasyon, yo rele sa de lezyon prekanserez. Se pa ko kansè. Se de lezyon prekanserez. Kounye a, si ou menm ou pa t janm fè pap tès ou, ou pa t janm vini pou fè yon depistaj pou yo wè ou gen de lezyon pre-kansè, poko kansè, gon entèvansyon k kapab fèt pou pa gentan rive nan kansè. Se sa a wi ki enpòtan. Gon bagay n ap gentan fè Nan lezyon prekanserez, yo poko kansè. Kounye a, si w gentan kite l rive nan stad kansè, bon, la, gen trètman, wi. Pa gen gerizon. Ou kapab viv 3 zan anplis, 5 an anplis, ou konprann, gen de mwayen pou sa. Byen ke mwayen sa yo nou pa menm dispoze anpil ladan yo an Ayiti. Se sa k katastwofik la. Radyoterapi ki se prensipal tretman lè w rive nan stad de yon kansè avanse. Radyoterapi pou yo fè pou nou pa ko gen yon sant de radyoterapi an Ayiti. Se petèt un plaidoyer au niveau de l'État, au niveau du ministère de la Santé publique, pou yo konprann, pou yo kapab pran la desizyon jounen jodi a pou yo mete sant radyoterapi a, pou moun ki gentan nan stad kansè, pou yo ka jwenn yon mwayen pou yo viv pi lontan, chak jou ou viv anplis konte. Donk, e Sendomeng wi pifò al peye pil lajan pou y ale oubyen ale Kiba, ale Ozetazini pou yo jwenn yon ti soulajman. Pa tretman, pa gerizon, yon ti soulajman. Se, jan w eksplike a, se yon tès ki trè enpòtan pou tout fi ki gentan fè rapò seksyèl. Ki prekosyon yon fi ka pran lè w pral fè tès sa pou ka asire efikasite l? Efektivman, E lè w pale de efikasite, prekosyon, m ap di 2 bagay ladan l. Premyèman, pou w vin fè pap tès la, gen de kondisyon efektivman. Fòk tou senpleman, nou di, se yon fi ki nan fè bagay deja. Dezyèmman, sa vle di timoun ki vyèj pa nan poze pap tès, pa gen mwayen pou l atrape viris la pratikman. Ok. Kounye a, fòk tou senpleman, ou pa gen enfeksyon vajinal. Donk, si w gen enfeksyon, nou oblije trete l anvan. Ok, pou pa fose rezilta nou. Nou oblije trete l anvan. Fòk moun sa pa gen règ, li fèt an deyò de règ, oubyen kèlkeswa san k ap koule sou a, fò n kanpe l anvan nou fè pap tès la. Epi fòk moun sa genyen 2 jou san l pa fè bagay, epi l vini, nou fè pap tès la pou li. E lòt bagay m ta pral di nan, yon bagay m ta pral di espesifikman nan kesyon w poze a ke m bliye. Ann ale. Doktè Lesperance mwen m pap baw manti paske son bagay moun toujou pè, fi yo souvan yo toujou pè, men kesyon pam nan map mandew eske yon fi ki ansent oubyen gwo vant ka fè pap tès? Fanm ansent ka fèl, ka fè pap. Yon fanm ansent kapab fè pap tès li san pwoblèm. Men tou senpleman nou pa, kòm si pap tès la li fèt alafwa nan deyò kòl la e anndan kòl la, men fanm ansent lan nou rete deyò sèlman. Men yon moun an prensip ki toujou fè pap tès li regilyèman, m pa pral fè yon pap tès pou li pandan l ansent, m pa oblije. Men yon moun se pa aza li vin lopital, se lè l ansent li resi vin lopital etsetera. Donk lè sa nou tou pwofite nan moman an pou n ede l, pou n fè prevansyon pou li, fè pap tès la pou li. Bon, dèfwa nou konn repwoche machin yo oubyen se nou menm ki pa pran de prekosyon. Ki risk ki genyen lè yon fi fè tès lan, li pa bon? Nan konbyen jou, nan konbyen mwa, oubyen nan konbyen ane? Ou te eksplike ke fi an fè l chak 1 an, men kòmsi si yon fi al fè tès lan, li pa bon, nan konbyen jou ou mwa li ka retounen al fè l? Wi, sa ka rive pa egzanp, gen sa tou, pa egzanp, ou gen dwa fè prelèvman an, epi prelèvman an li pa rapò pòte sa ke nou t ap atann nan. Kòmsi gen dwa genyen ti, sa konn rive eksepsyonèlman, kote ke swa nan prelèvman an oubyen nan fiksasyon etsetera gen yon ti pwoblèm, lè sa yo di w 6 mwa ankò pou w retounen vin fè pap tès la. Oubyen, si pa egzanp moun sa yo te fè pap tès la pandan ke li genyen yon enfeksyon. E ke anatomopatolojis la li menm k analize l la, li wè ke, bon, se enfeksyon sitou li wè, li pa ka jwenn de selil pou l analize, sa vle di ou fin fè tretman enfeksyon an, apre sa ou refè pap tès la, voye l pou li. Finalman doktè, ou tèlman byen pale, ou tèlman fè m konprann e fè zanmi telespektatè yo konprann tou, m ap mande w pou w ta ban m yon similasyon doktè, ki ap trè enpòtan pou zanmi telespektatè yo, pou moun ki genyen perèz ke yo konn genyen an, pou ke yo wè pap tès la, ke se pa yon bagay ki grav, chak moun, chak fi ki rantre nan rapò seksyèl ta sipoze fè depistaj, pa sa? Kouche, epi pran pye w la, ankò. E nòmalman, ou konn sa k pap tès la deja, pa vre? Wi, doktè. Ok, donk se yon ti tès ki senp, fasil a reyalize, ki pap fè w mal. Dakò? Donk se nou, m sot ba w tout eksplikasyon sou sa k pap tès la, poukisa nou fè l, donk ou pran desizyon pou w vin fè l. Senp, fasil, vwala. Ou wè? Men sa nou pral itilize pou n fè pap tès la. Pou sa, se spekulum. Sa se yon spekulum li menm ki fèt an stainless, men sa n pral itilize pou a se sa li menm li fèt an plastik. Ok, yon ti materyèl byen senp, sa se pou n kapab ekate vajen an, pou n kapab wè kòl matris la. Une fwa ke nou fin mete speculum nan, n ap mouye l tou anvan pou l fasilite, donk li p ap fè w mal, pa de pwoblèm. Epi une fwa ke nou fin mete speculum nan, ou wè, donk se avèk sa yo nou pral fè pap tès la. Ou wè, se de ti bagay sa. Ou wè, sa se yon spatule, li fèt an bwa. An bwa, n ap jis, ou wè, pase l sou kòl matris la. Se pa bagay kòmsi nou pral pran ti mòso, jan w wè moun konn ap di, non, lwen de la. N ap jis pase sa sou kòl matris la, epi apre sa, nou pral etale l sou lam sa. Tou kòm nou pral, sa a se pou nou pase pa deyò, epi sa a li menm, se yon ti bagay an, wè, n ap annik vire l nan kòl matris la anndan konsa. Tou senp, epi n fini. Yon ti tès k ap apèn pran 30 segonn pou n kapab reyalize l de lè n ap mete tout bagay yo. Sa a se, yon fwa ke n fin fè l, nou pral etale sa nou pran, ou wè, donk nou pran lam nan, nou fin pran sa, nou pase l sou kòl la sèlman, epi n etale l pati sa sou lam sa, epi sa, nou fè menm jan an tou, n etale l sou kòl la la. Epi yon fwa ke nou fin etale l, nou pral pran yon spray fiksatè, epi pou n kapab fikse l kòmsi pou l pa gate, epi ou fikse l konsa, bay sou li, epi nou prepare l, epi n fè preskripsyon an, nou voye li nan laboratwa pou yo kapab analize. Donk, nou konprann se yon tès senp, pa vre? Donk, kounye a la, nou kapab kòmanse, pa vre? Wi, doktè. Ok, vwala. E doktè, ou vrèman eksplike anpil bagay ke zanmi telespektatris yo pa t konnen. Men, ou fè yon gwo rale. Ki konsèy w ap pote pou chak fanm, chak jèn fi ki gentan nan fè sèks? Ki konsèy ou ka pote pou yo? M ap felisite w paske ou chwazi fè yon emisyon sou pap tès. Pou eksplike popilasyon an ke pap tès la, yon ti tès ki senp ke li ye. Senp kòm bonjou. Kote ke nou jis mete yon speculum avèk bokou de prekosyon epi nou pase, m pral montre w talè ti sa n pase sou kòl matris la pou n fè pap tès la. Senp, senp, li pa gen anyen de konplike ladan, pa gen mòso ou ko retire. Tanpri souple moun k ap fè mesaj sa pase a, fini avè l paske nou zòt pito rele yon medsen, rele yon enfimyè, yon pèsonèl de sante, mande l eksplikasyon. Ou konnen pa bò isit nou gen tandans. Moun sa a, pa egzanp, li te fè yon kòlposkopi, e pa t pap tès non, yo te, li te yon ti jan fè l mal, epi li mache di tout moun, pa pap tès tèt chaje, se yon bagay douloure, etsetera. Non, pap tès la senp, pa gen anyen de konplike, fè pap tès ou pou w pa mouri de kansè. Pa kite fanmi, kite pitit nan tèt chaje nan men lòt moun, alò ke yon ti tès senp t ap sove lavi. Si w pa ka vin fè l an prive, al nan lopital leta, an piblik, w ap jwenn mwayen pou fè l. Donk, pap tès se obligatwa. Mwen menm m pa di se yon bagay fakiltatif. Tout moun dwe fè pap tès. Tout fi ki nan rapò seksyèl deja dwe fè pap tès. Se yon desizyon pou nou tout pran, nou tout fi mari yo, ankouraje madanm nou vin fè pap tès pou yo kapab anpeche ke yo mouri de kansè kòl matris. Mèsi paske w te aksepte pale nan mikwo Radyo Tele Eklè, presizeman nan mikwo emisyon An Reyalite pou enfòme piblik lan de ki enpòtans lè yon fi gentan nan rapò seksyèl pou l fè yon depistaj de pap tès ki ka sove lavi l pli devan. Nou di w mèsi paske w te aksepte pale nan mikwo nou. Mèsi enfiniman, m panse ke gen anpil anpil sijè pou n kapab abòde ankò, paske pwoblèm sante yo tèlman serye pa bò isit, donk nou gen koze nan men nou, nou gen travay, donk etan done ke se nou menm ki la pou sa, donk n ap kontinye sansibilizasyon an. Mèsi enfiniman Nital Pierre, mèsi Watson Fouquet, mèsi a tout telespektatris. Spectatrice d'abord, c'est bon, c'est le pap test. Téléspectateurs de Télé Éclair, donc bravo Télé Éclair pour le travail. Bon, mwen panse tout sa ki te tabou pou zanmi telespektatè yo, pou mwen menm tou, pou ou tou, li pa tabou ankò. Verite a devwale. Tout moun ka al fè depistaj la, tout moun ka al fè tès la. Epi pa gen anyen pou fi yo pè. Kòm doktè a di ke se enpòtan. Se enpòtan paske se twazyèm maladi ki. Dezyèm wi. Dezyèm maladi ki tiye yon ekip moun nan mond lan. Nan mond lan. Donk m panse zanmi telespek. Li ankouraje tou si yon moun fè sida, ou ka al fè l. Gen de lòt maladi ki konèks avè l. Moun sa yo se trè enpòtan chak ane pou y al fè l. Yo sipoze fè l. Donk zanmi telespektatè, n a pral tonbe dirèkteman dans le nord. Ki bò Nital? Lenbe. Lenbe. E nou pa t sipoze ri men nou konnen gen yon pwovèb kreyòl ki di dan pa batize. Pou sa nou wè la a, pou sa nou pral wè la, pou sa k ap pase nan Lenbe avèk gwo inondasyon ki pase, rivyè Lenbe a travèse pon an. Donk, gon ekip mesye dam ki se moun Lenbe, dlo rantre lakay yo, dlo pote plantasyon yo ale, dlo pote bèf ale, dlo a tiye 3 moun, selon moun ki t ap manifeste yo. Donk, zanmi telespektatè, nou konnen reyalite a, li pa Pòtoprens sèlman. Fòk nou konprann sa. Se lyezon sa a, wi, ki k ap fèt ant nou menm avèk popilasyon an. Mezanmi, nou dwat nan Lenbe, ann al viv, ann al wè kòman reyalite t al pran reyalite pèp Lenbe a pote pou nou, pou fè nou viv sa k ap fèt nan Lenbe. Manke nwaye ago Mwen manke nwaye nan Lagonav. Gason solid mwen. Gason solid wi m granmoun o. Si m pa te granmoun nan Lagonav, gade m ta vin nwaye. Kadja. Kadja, kadja. Kadja, kadja. Kadja, kadja. Kadja. Manke nwaye agoe. Mwen manke nwaye nan Lagonav. Gason solid mwen. Gason solid, wi m granmoun o. Si m pa te granmoun nan basen sa, gade m nan pye nwè. Ibolele granmoun o, kadjabo sou granmoun o vre. Si m pa te granmoun nan basen sa, gade m nan pye nwè. Solid. Fini la, men nou mèt fini. Kote kredi an rete mezanmi? Manke nwaye ago Mwen manke nwaye nan Lagonav. Gason solid mwen ye. Gason solid wi m granmoun o. Si m pa te granmoun nan basen sa, gade m ta vin nwaye. Wi m granmoun ibo, gade m granmoun ibo m granmoun o, m tout granmoun o. Wi m granmoun ibo, gade m granmoun kò m ap tchoule. Ibo m granmoun o, nou tout granmoun o. Wi m granmoun ibo, gade m granmoun, ibo m granmoun o, nou tout granmoun o. Manke nwaye agoe, mwen manke nwaye nan Lagonav, gason solid mwen ye. Kadja, kadja nou tande, kenbe sou an nou ba. Dlo! Nou pran 3 kout dlo! Nou pa janm gen moun ki mande nou sa nou pote. Larivyè a malo, tout pete. Nou pa kapab! Èske nou pa wè pwoteksyon sivil, nou pa wè otorite lokal? Mwen poko wè anyen! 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 Nou pa wè moun menm ki vin mande kòman nou ye menm. Men nan sans sa, kisa n ap fè? M wè bagay nou deyò. Nou pa konnen kisa n ap fè! Nou sou kont a prezidan Martelly, fò Martelly rantre Lenbe. Lenbe pa gen otorite. Martelly sipoze rantre Lenbe. Martelly pa gen reprezantan, si Martelly te gen reprezantan, 3 kout dlo pase, nou sipoze gen moun pou ki te vin pale avè nou la. Nou pa gen reprezantan. Bon, pon an bloke se paske nou gon rivyè e dig Dantan n ap pale de li ke nèg yo pa janm ka jwenn yon solisyon. Yè swa, Si tèlman larivyè sa bay pwoblèm, nèg yo, otorite Lenbe, sitou otorite yo menm, yo kanpe, se byen kontan yo, ke lè gen inondasyon pou yo rich. Men otorite Lenbe ap tann, se lè se prezidan Martelly pou ki ta vin Lenbe. Yo pa janm di prezidan Martelly kisa k ap pase nan Lenbe. Lè yo rive, yo toujou di w lè e prezidan pran yon feedback, li konnen sa k ap pase Lenbe, sitou o nivo inondasyon, yo toujou di Martelly ke yo jere sa. Kòm minis lan te kanpe, yo t ay di minis lan yo te bare larivyè. Larivyè Lenbe te bare. E m ta renmen pou prezidan Martelly oubyen minis e gouvènman Lamothe parèt Lenbe. Swadizan yo e otorite Lenbe te di larivyè Lenbe bare, pou y wè ki dezas larivyè Lenbe fè. Gen moun ki viktim, gen moun ki mouri. Popilasyon Lenbe awozabwa, yo pa gen kote pou yo dòmi. Se pou prezidan Martelly di sa l ap di avèk popilasyon an, pou l pran angajman li, paske se pèp la ki te vote l, pou l konnen sa l ap di avèk pèp la. Majistra Lenbe, nèg sa yo se kòb y ap fè. Yo di se yon djòb yo ba yo. Yo pa te eli. Yo di se yon djòb yo ba yo. Enben se sa k fè chak fwa gen inondasyon ke yo santi yo kontan. Gen menm jèn y ay fè pou toujou gen inondasyon. Nou menm, Lenbe, nou bloke e pon Lenbe. Se pou prezidan Martelly voye reprezantan, si li pa ka parèt, voye reprezantan li antanke gouvènman Lamothe pou li vin wè nan sitiyasyon ke moun Lenbe ye. Men nan. Nital, bagay la di. Ou pa renmen lè n di tèt chaje an? Bagay la di, ou pa ka di tèt chaje, men bagay la di. Lè tèt la chaje, ou vin pa ka panse ankò. E men moun sa yo nan yon sitiyasyon kòmsi. Youn nan bagay ki atire atansyon m, m pa antre nan bagay moun ap di bagay politik, men yo estime ke se otorite lokal yo ki pa pote doleyans yo bay gouvènman santral ki fè jiska dat yo la epi pwoteksyon sivil pa janm vini, yo pa gen majistra, yon moun ki vin pote yo sekou la, m panse sa. Men lè n ap gade tou. Ou toujou gen pwoblèm sa avè m. M ap di tou, èske dèfwa, m ap redi l, m ap toujou di l, nou pa koz yon seri de bagay rive lakay nou? Èske nou pa fè pou tèl malè rive lakay nou? Le fè ke nou toujou ap tann mesye leta, otorite pou ki fè pou nou, kòmsi nou tou lage kò nou, nou kouche sou leta, nou bliye kò nou e leta n ap tann pou ki fè pou nou. Men la, genyen yon ti gabyon ki fèt. M pa konnen si w wè gabyon an. Wi, dlo a travèse l. Dlo a travèse l. Sa vle di, si gabyon an te kontinye ale anba bare dlo a, paske dlo a se, li pase nan tèt vil la. Sa vle di se pa rivyè a lè l rive nan pon an ki anvayi moun yo vre, se kote dlo a, gabyon an pase la. Se sa. Se gabyon an ki fè dlo a rantre nan vil la. Wi, se la m mande petèt leta ayisyen, men yo di m ke gouvènman an te bay fè gabyon an deja. Wi, peti, m pa konn si w ap dakò avè m. Pale avè m. E nou gon pwoblèm tou, kòmsi lè n ap fè yon seri de bagay, nou fè yon ti bagay. Nou fè l vit tou, wi. Nou fè l rapid pou yo wè ke n fè l, men nou pa pran san nou pou nou fè yon bagay ki dirab. Bon, m panse gouvèneman an gen bòn fwa e sou e minis enteryè a te nan dan le nò. Li byen ale. Wi, li byen ale, men m pa kwè l pase Lenbe non, li pa pase Lenbe. Li pase anlè? Li pase anlè. Donk, men paraît-il que otorite lokal yo pa enfòme yo. Si yo te enfòme, se si m konnen gouvènman an t ap debake ale. Donk, zanmi telespektatè, nou pa ka di plis bagay sou sa n wè la. Ann pran poz, n ap tounen. Une réalité pour mieux connaître notre culture. Tout à fait. Une bonne réalité pour que notre société soit réelle. Et oui, la santé est une réalité dans le show Réalité. L'émission Réalité, c'est une liaison entre vous et nous. Suivez tous les samedis sur Radio Télé Éclair. Jodi a nou pale de dlo, nou pale de anpil bagay. Men, kòman, kot reyalite nan reyalite? Reyalite nan reyalite? E nan men w li ye. Nan men m li ye. Nan men w li ye, m pa gen anyen nan men m. Reyalite nan reyalite. Nan men w li ye. E nan emisyon reyalite, nou Peti toujou di l, n ap enfòme moun yo, n ap amize nou avè yo, men gen dèfwa gen bagay ki nan reyalite ki pa ka fè nou, ki pa ka fè kè nou kontan paske li mande a reflechi. Egzat. N ap gade ansanm. E wi, reyalite a, reyalite, reyalite a, kisa l ye? Ann eseye wè ansanm. Ann wè ansanm. Men lè moun yo wè sa yo pral wè a, èske y ap konprann sa n ap montre yo a? N ap eksplike yo. Enben, èske yon pwofesè k ap fè lekòl depi 78, 35 an, ka pa ka gen yon bon kay desan pou l rete? E sa k fè m te di ke se tris, gon, lè n ap di reyalite nan reyalite a, telespektatè yo pral wè sa zye yo menm jan nou menm nou te wè l la. Ann al gade. Ann al swiv ansanm. Sa terib pou mwen. M pa gen anyen k rete, tout bagay ale nèt, pa gen anyen ki rete. Yè swa yon bout mi m dòmi la. Yon moun ki pote yon vye rad ban m dòmi, tout afè m ale nèt. Ap gen nesans, ap gen lekòl, tout bagay ale. Yè swa se yon mwen m rele, se pa te Bondye, m t ap mouri ansanm ak timoun yo. Matla tout kabann, m te gen 3 kabann, pa gen anyen k rete. Men maten an la m leve m ak yon fyèv, m pa konn men kòman kè m mare, men kòman kè m mare, m ap tranble ak yon fyèv, m pa ka pale, m pa ka anyen menm. Se moun ki vin pran m anwo do la, ki mete m anwo miray la, mwen ak timoun yo, m gen 5 timoun, anwo miray la nou dòmi, nou pa, m pa ka fè anyen menm, men m leve m ak Donk, men ou pa wè otorite, men kisa w ap fè la? M pa wè otorite, men m pa wè kenn moun ki vin vizite nou. Lotrejou la yo vini se ti dlo yo pote, m di m pa ka nan sitiyasyon sa pou m bwè dlo. M pa ka gen dlo pou m bwè dlo ankò. Se yo pa yo pa fè B, yo pa fè C. Delege Gaby m rele, di delege rantre anndan kay la pou l wè kay la. Li pa gade menm. Depite a menm pa gade menm. Yo di m di men kote m ap dòmi. M di mwen se yon ansyen, se yon ansyen pwofesè m ye. M konn anseye. Lè timoun pa gen kòb m pa tounen yo. Men kounye a, men kote yon pwofesè ap dòmi ak tout timoun m ap edike, men yo, men sa yo m ap edike yo se elèv lekòl. M di demen, yo ka vin yon bagay tou. M di depite a, yo ka vin, yo ka vin depite demen, yo ka vin yon doktè, yo ka vin yon jou pa kite m pase mizè. Depi an 78, m ap anseye nan lekòl. Kounye a m di men kote kòman yo kite m. Men m malad, men m malad la, men kè m, men kòman m mawon kè. Dam sa, konbyen milyonè l fòme Nita? Ou di 78. Ou reyalize. 35 an. Li fè 35 an l ap fòme moun. Ou ka estime konbyen milyonè li fòme? Men milyonè sa pa panse avè l yon jou. Èske milyonè pou ta panse avè l yon jou? Se pa milyonè ki ta sipoze panse avè l, men genyen de milyonè ki ka nan vil la, ki ka pa nan vil la men ki genyen nouvèl li. Yon charite. Te ka, yo te ka charite l, bon. Lè sa, Peti, sa pral mande anpil pale, paske la w ap pale m de imanis moun nan, de, de kè li. De kè li, men mwen m ap pale de sistèm nan. Moun ki responsab yo, moun nan, a ki laj yo bay retrèt nan peyi nou? 23 zan, 25 an. 25 an? Wi, 25 an, 25 an. Ebyen, li pa nan, li pa nan bay sa? Bon, se sur. Èske bon, la grande question, èske se yon pwofesè piblik, leta oubyen prive? Ah! Menm ke, menm ke prive, Peti. N ap pale pwofesè ki nan prive yo. M panse ke yo gen yon koneksyon ant prive a avèk piblik lan. M panse sa. Men li ka pa t gen pansyon. Une réalité pour mieux connaître notre culture. Tout à fait. Une bonne réalité pour que notre société soit réelle. Et oui, la santé est une réalité dans le champ réalité. L'émission Réalité, c'est une liaison entre vous et nous. Suivez tous les samedis sur Radio Télé Éclair.